Videyo Yuzland pran lari. Hello hello la famille, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen pote yon lòt nouvo videyo pou nou sou Yuzland. Yon kesyon kote sitwayen sa ap pale, li di videyo Yuzland pran lari. Daprè enfòmasyon sitwayen sa, li di ke se vyole yo vyole Yuzland. Wè Ayiti, Ayiti, bagay ensekirite sa, yo di Yuzland, yo di videyo Yuzland pran lari pandan ke nèg yo ap frape Yuzland, ap byen enjoy, byen tòtòt Yuzland. Epi nèg yo filme videyo a, yo lage l nan lari. Men medam mesye, m ap mande nou pou nou abòne pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon sou zenyèz yo. Sou zen yo. Epi trè byento nou pral lage zen yo sou chanèl sa a pou nou kapab jwenn yo. Ouvri notifikasyon pou nou kapab jwenn tout zen. Se konsa m ap di nou abòne pou nou kapab jwenn tout enfòmasyon sou tout atis yo. Yuzland, nèg yo sal imaj Yuzland yon fason pou Yuzland pa fè pwogrè pou l kapab dekouraje nan sinema sèlman. Mwen mande w Yuzland se jèn ou ye ou mèt kenbe moun ke ou ye a malgre yo malgre ou wè mesye yo sal imaj ou men kenbe fèm pa lage sa sèlman map di w zanmi m. Yon lòt bò, m ap di nou ke nou mèt ouvri yon notifikasyon yo pi devan nou pral pale de Fednaelle nan gwoup lan e Nini, Nini madan kòlegèt ki se Kalezo. Pran Yuzland yo flanbe l byen flanbe epi yo fè videyo l yo pibliye l sou rezo a. Odebi ap kriye, li fache, li etone, li pat panse si Yuzland te ka fè l sa. Men sa m ap di Odby, depi w pap bay fanm nan lajan, l ap flanbe sou ou, l ap flanbe sou ou e l ap reflanbe.